Jezi Sovè, m ape swiv ou. Bonjou frè m ak sè m yo. Dimanch sa a se jou kote nou selebre fèt Jezikri, Wa linivè a. Tanpri Granmèt, kenbe m souple. Avèk fèt sila, tan òdinè a fini e n ap prepare nou pou nou selebre tan Lavan. Jodi a, fè nou sonje Jezi ki envite nou patisipe avèk li nan wayòm li a. Jezi se yon wa vrèman, men yon wa espesyal, paske li menm tou se yon bon gadò. Tankou Pap Franswa di nou, li se yon gadò avèk san mouton. Sa vle di, Jezi se yon wa ki tande nou, akonpaye nou, ak bay nou konfò. Li pa yon wa ki itilize vyolans. Jezi se yon wa ki sèvi ak lapè, ladrès ak renmen. Sepandan, gen yon bagay nou pa janm dwe bliye. Jezi bezwen nou pou li kapab wa. Sa vle di, Wayòm Bondye a bezwen èd nou pou li kapab vin yon reyalite. Yon wa pa kapab gouvène san èd, san moun k ap kolabore. Se pou sa, annou priye pou menm Bondye sa pèmèt nou patisipe nan konstriksyon wayòm li an. Mèsi anpil, mwen swete nou pase yon bon semèn. Ban m lafwa, konfyans ak renmen.